Okontrè, yo anpire l. Malgre lapolis pase, aprè ou pran dispozisyon pou al jwe. Nan al jwe, e ou frape, machin ou frape. M pa frape machin mwen nan ravin nan jiskaprezan, bò EDH la. Lapolis tire sou machin mwen, machin mwen nan ravin nan, Bondye m mwen m pa mouri. Vè kilè sa pase? Inè edmi, dezè di maten, lè m ap deplase m al jwe. Donk ou te poukò w, ou te gen lòt moun avè w nan machin nan? M te nan machin nan, te gen Ed Laza, te gen lòt moun nan machin nan. Nan machin devan, gen yon machin dèyè, men machin mwen an nèg yo vin pou touye m menm. Donk nan moman ou pral rantre, si w di bò EDH, san dout. EDH m prèske rive nan separatè yo. Epi lapolis. Nèg yo vin flache m epi yo vide bal sou machin mwen. Pa gen moun ki blese? Gen yon piti, yon ti jèn wi menn ki ap fè trap, misye pran yon bal nan tèt li. Li pa mouri? Li pa mouri, li. Jiska mentnan pa gen lopital Ayiti. Sèl bagay bon, nèg yo ap remèt mwen machin mwen wi. Paske e pat gouvènman ki ban mwen l non. Sa se machin m swe pou m fè. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. E depi nèg yo, m garanti w depi nèg yo pa remèt mwen machin mwen, m ap montre nèg yo ki bon fasad mwen kounye a, lè m vle bandi tout bon menm. Paske bandi ou pa al lekòl pou bandi. Ou pa al lekòl pou sa non papa. Machin sa e swe m ki te ban mwen l. E pat kado yo te fè m kado l. E goumen nèg pat konyen m tou. Eskize pou jan m pale a wi. M pat al mande gran nèg, m pat bese figi m devan moun. E mwen ki te achte l ak kòb mwen, l sot Miami, m voye l isit epi m dedwane l. Men l nan ravin nan jiskaprezan. Ke Jovenel t kontan, ke l pa kontan, nèg yo ap remèt machin mwen, yo gen 24 èdtan pou yo remèt machin mwen. E lè w di l nan ravin nan, machin nan nan tire a l al tonbe nan Machin nan tonbe avè m nan ravin nan, eseye vire pou m tounen. Ou idantifye menm se lapolis ki tire sou ou? M sot nan machin, yeah, lapolis menm. Lapolis menm. E mwen di w lapolis menm. Kòman m pral jwe pou Ghetto a, pou Ghetto a ta tire sou mwen mesye? Pa bay tèt manti sa. E sa k pa fè n konprann, depi nan ri Nikola lè yo fin chire mayo, mayo a vann prèske 500 konbyen dola, yon Gucci ki te sou mwen. Y ap remèt mwen mayo a tou. E, non e pa blag non m ap bay baz. Ou wè mwen menm, m p ap kouri kite la pou nèg. M ap ret la. E make sure pou nèg yo pa fè m tounen sa m pa dwe tounen an. Vwala, e bon, se yon sitiyasyon ki konplike, ki konplèks alafwa. Donk, sa ki pase yè swa, yon doub evènman, dabò nan ri Nikola, aprè bò EDH. Yo, Edmond, Ali Larivye al jwe wi. Why nèg yo pa lanmède Ali Larivye? Kisa, e bon, e mwen ki sèlman k atis Ayiti vre? Ti Fantom pou n ap bloke l, valè lòt atis k al jwe anndan yo pa t janm bloke yo. Why mwen menm? E kesyon sa pou poze tèt ou. Men èske lè lapolis vini, yo di nou yo vin bloke nou pou n pa al jwe anba? Yo met barikad anwo, barikad anba, nèg yo ap vin di m ann ale avè yo pou sekirite yo. Pou sekirite m. M di nan sekirite men kote m kanpe a la, m pa gen okenn kote m ap fè. Petèt si m t al a nèg yo nan yo te ka tire m tou nan wout, si nan yo tire sou machin mwen. Nan yo te ka tire m nan wout, Bondye fè m pa t al avè yo. Non, avan w ale, avan w kite ri Nikola. Nèg yo vin pran m nan mitan nèg yo, yo di m ann al avè nou pou sekirite m. Al ki bò? Al ki bò? O yo p ap arete m. M di nèg yo pa gen nèg ki ka arete m, m pa konn vòlè menm. M di si m te vòlè nou t konnen nou t ap touye m, lòt nèg t ap touye m deja. Non kounye a, aprè yo sot ri Nikola, lapolis kite ri Nikola, avan w ale deplase pou w ale pou machin al fè aksidan, oubyen pou ou di yo tire sou ou. Pou m di? Non, ou di. Men machin nan nan wi, e sa m di w, ou di yo tire sou ou, lapolis tire sou ou. Nan moman sa, lè lapolis kite ri Nikola, y ale. Yo pa ale. Pandan yo ri Nikola ou menm ou ale? Non, yo. A yo kite Nikola, y al tann. Y al tann. E menm nèg sa yo tire sou mwen. Ok, Swad la pou l deplase pou kisa? Pou Swad vin nan ri Nikola eben se yon dènye bandi m ye. Yon dènye gang. Kòm Ayisyen yo tou, e konsa m wè yo pale pase m. Aswè a, e nou pral fon ti pale avèk Fantom, e tapajè a, e sou yon ensidan epi pye poud ki sot fon ti pale avè nou, m panse ki ka ajoute. Fantom, kòman sa ye? Bon, nou gen enfòmasyon ke lapolis te debake la, yo fè, yo arete plizyè jèn gason. Ban nou ti detay sou sitiyasyon sa. Yo, mesye, se m salye w, m salye Karayib Live, whatever sa li ye a. So, but anyways then, nèg yo sou pouvwa yo, yo fè sa yo vle. Li pa deranje m non, ou konn sa k deranje m frè m, gon biznis la lè yo vini yo pran menm mayo m nèg yo chire nèg yo pran m nan kòlèt, e frekansite monchè. M panse lapolis. Ou idantifye moun ki fè sa? Kagoul kote m pral idantifye yo. Sa m pral konprann on nèg, lapolis ap vini lap wè jèn gason kanpe la, devan lakay mwen. Ri Nikola pa e pa Vilaj de Dye. Menm lè l te Vilaj de Dye e pa e Fantom ki ladann tou. Gran ravin e Fantom ki ladann. E dwa m pou m jwe. W ap vini w ap di tout jèn gason mwen la, mesye kòman nou ye? Anfòm wi lapolis la pwoteje e sèvi, e pa vre? Nou ka prezante m on pyès nou? Depi nèg la pa gen pyès ou ka arete l men tout nèg gen pyès ou arete yo ou kenbe m ou jiskaske gon nèg ki chire mayo m frekansite m epa mwen fè nèg pa ka achte yon mayo Gucci menm. Alò son Gucci nèg yo chire pou ou? Yeah li pa deranje m non epa m gon lòt Gucci sou mwen but yap travay pou bèt mwen map travay pou kòb. E sa, ou wè lòt la te di, si e chen li t ap rele, mwen menm, bon, kounye a mwen m pa rele yo chen non, respè pou nou mesye, nou chire mayo Gucci m nan, respè. Nou chire gwo mayo, mayo Fantom. Alò, e Fantom, nou konnen ou te gen pou al jwe aswè a nan vilaj, e se sa k fè lapolis deplase la. E M ap di w, Paul, ki bagay, ki sa k vilaj? Li rele vilaj. Gen pil moun ki ret ladan l. Sa ka rive l gen yon chèf k ap jere l. Menm jan la e mwen k jere l wi Nicolas. M pa gen zam nan men m, but m jere la mwen pase m rele Fantom. Nan tout nèg bagay ka tout kite la. Men si m kite la y ap vin bat nèg, y ap vin touye nèg tou. But m ret la. M fyète anba a. E la k fè m sa m ye a tou. Men poukisa kounye a moun nan zòn sa yo ap chase m? Se yon dram. Lapolis vin la, m wè SWAT deyò bay m, m wè kwa di se yon vòlè men m gon biznis nan lè yo vini, pandan moun ap bwè byè la nèg yo kraze sa yo vle. Dwa de lòm pa egziste vre Ayiti. Yon mesaj w ap voye bay nèg sa yo, sitou ou pale de dwa de lòm la. Pa gen mesaj m voye bay nèg yo non, e dwa yo chèf. Tann m fin depite. Depite kanmenm. Depi le 8 wi frè. Bon bagay, ebyen la pratikman se yon mouvman ki avòte piske ou pap ka ale nan, ou pap ka al jwe ankò e ou te vle deplase al jwe pou moun yo ki tap tann ou, e se yon bagay ke w konte fè nenpòt lè. M pap ka al jwe. Jovenel si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. Martelly si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. Lapolis si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. But mwen menm e dwa m pou m bay tout geto plezi. E dwa m. Alò Pye Poud, w ap ajoute yon bagay? Bon, yon sèl bagay m ka di. An nou pran pwoblèm peyi a alabaz. Paske se pa sa k pwoblèm nan. Kòman di yon bagay nan Karayib la talè Pye Poud? M pral poze yon kesyon kòm jounalis. Ban m fè jounal, ban m fè entèvyou avè w kounye a. Prete m, prete m, ban m fè entèvyou avè w. Ou pap ka fè sa. Ou pap ka fè entèvyou avè m. Mete men nan bouch mwen. Lè Taraz ap fè pwogram, yo met Fantom, sa vle di yo klase m kote m ye a nan geto. Lè y ap fè Youssoupha, y ap fè dis, y ap fè dat, yo janm met Fantom? Festival rap kreyòl mwen p mèt game nan epa yo mete m? Non. Boujwa fè afè pa yo. Yo klase m nan liy sal la. But sal la rele m pou m jwe, e dwa m wi pou m jwe. Bon e la pou m ka fè, e la pou m fè kòb mwen. M pa pran kòb nan men nèg geto, men si m ta mande yo peye m, y ap peye m plis ke nèg Taraz yo wi. So m pa jwe Taraz, nou kla, nou, sa Etienne bezwen tiye m, tiye m non, si n kapab. E pa tiye m mizikalman non, e sa m konn fè. M chita nan Nicolas tout tan. Nèg ki vle a vin touye m. Nèg ki vle a vin touye m. Vwala, sa se te mesaj Fantom Tapajè a. Pye Poud, nou pap kite pawòl ou a pou nou pa pran l non. Ebyen, si n ap fè peyi, ann fè peyi. Paske e pa sa yo k pwoblèm peyi a. Ann pran pwoblèm yo alabaz. Epi tou pou peyi a fèt. E sèl sa m ka di. Men n ap di w Fantom yon lòt fwa. Monchè, yon sèl mo m ta di la m pa ka di l nan radyo sa non. Ou di l kanmenm. Alò, la se yon 20, nou konprann sa, anpil fristrasyon piske Fantom se yon nèg konsa l ye, se yon nèg lè l ap lage bagay la, li lage l jan l dwe lage l la. Nou t ap fè entèvyou espesyal sa avèk Fantom e m panse ke yon entèvyou ke nou pral ka gade sou Radio Télévision Caraïbes. Deno, ann fè moun yo wè Ri Nikola, kòman Ri Nikola ye, atis yo. Sa pou vre, men e sèl mwen ki sipèsta Ayiti, m gen sekirite SWAT. Fantom di e sèl li sipèsta, li gen sekirite SWAT. E se konsa, anpil atis, anpil DJ, ilè wi ke DJ NG Mix te la, misye blese, e l al panse, piske nèg yo vole do kay, vole tèt mi. Ebyen, n ap kanpe 22 live sa, e yon entèvyou espesyal ke nou te fè avèk Fantom, ki t ap ban nou ti detay sou sa ki pase nan Ri Nikola. N ap di tout moun.